JW9 avèk senatè Jacques Sauveur Jean. Jacques Sauveur Jean se yon nèg ki gen yon karyè ki rich. Se yon nèg ki mizisyen, se yon nèg ki senatè de la Repiblik, yon òm politik, e se yon antreprenè tou. Misye se yon konpetitè. E se paske misye se yon konpetitè menm, se paske l se yon rid travayè ki fè ke nou chwazi rankontre avèk misye jodi a. Nou konnen vwayaj sa a nou fè l pou nou pote yon enèji avèk yon fòs pou seleksyon an. E kiyès ki te ka pi byen reprezante pou voye fòs sa a ot kon konpetitè tankou Jacques Sauveur Jean? Podo po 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 podo podo po po. Senatè, kòman w ye? Kòman w ye, senatè? Pwodiksyon nasyonal la se garanti peyi a. E la pwodiksyon nasyonal, li gen rapò avèk tout filyè de pwodiksyon. La pwodiksyon imèn, la pwodiksyon entelektyèl, la pwodiksyon spòtif, la pwodiksyon agrikòl, la pwodiksyon sou tout fòm. Donk seleksyon nasyonal la, se garanti peyi a. Nou mèt ankouraje l, nou mèt priye pou li, leve l wo, paske kote n prale a, nou bezwen de gran pretèks pou nou poze pwoblèm nan. Donk le sport, la culture, se zam nou. Gè a pral kòmanse. Ayiti genyen responsabilite l, an nou asime l. Se mo pa m. Senatè, w se yon nèg ki kwè nan kesyon diyite, dignité de la race noire, e souverènte Ayiti, sa Ayiti li menm nan li reprezante nan rasin li depi e soti Lafrik. Donk, e pwa, gon pwa istorik ke Ayiti genyen. Lè n ap gade dewoulman seleksyon nasyonal la, tout pakou ke nèg yo pase pou yo rive jwenn kalifikasyon an, gen moun ki te ka kalifye sa de la bataille de Vertières à la bataille des vestiaires. 18 novanm, e pi lwen ke 18 novanm, se Washington ke tiraj osò a fèt, nou menm gen pou nou jwe Philadelphia. Bagay sa yo genyen de seri de koyensidans istorik ansanm avèk Ayiti, e dotan pli ke se Etazini Ayiti pral jwe e koup di mond lan, e nou konnen e ke Ayiti kanmenm li genyen yon virgil nan listwa dèzetazini, e sitou depi kote gen batay pou endepandans, batay pou pa e pou moun pa anfème, Ayiti toujou jwe yon wòl trè gwo nèg ladann. Tout senbolism sa la, sa bagay sa ye menm? M pa konn si w wè sa m ap di w la. M konnen w wè l. Non, li senp. Nou kwè ke lemond gen yon kriz de pouvwa. E kriz de pouvwa sa fè ke w wè gen otan de gè, otan de estrateji, chak moun ap chèche kisa ki nan men yo kòm fòs, ki atou ke yo genyen, ki fè ke yo kapab egziste. Se yon lit egzistansyèl ke li ye. Ou pa ka vag, piske sinon yo p ap konte w. Donk nou menm kisa nou genyen? Nou gen kilti nou, nou gen spò, nou gen nanm nou. Donk se yo ki zam nou. Nou pa gen tèt nikleyè. Non. Men chak grenn jwè nan foutbòl la, yo la, chak grenn jwè nan seleksyon nasyonal la, la, se yon tèt nikleyè. Trè byen. Chak grenn atis ou wè k kanpe la, se de zam, tankou m ta di w, Pwisan. Pwisan, wi. Mesaj yo fò, mesaj yo voye fò. O wi, o wi. E yo ta dwe de zam de dissuasion menm. Si w konnen yon nasyon gen kilti li, ou pa ka kouri sou li non, l a fann ou. Tu vois, si w atake l an premye, l a pral pran w a la dènyè minit. Donk m panse ke nou dwe wè l konsa pou nou prepare nou, netwaye karabin an nou, piske goumen an pral fèt, fòk nou menm nou egziste. Avan, pandan e aprè lagè. Donk, se kòmsi w ta vle di tout sa k ap fèt yo la, yo anvi make yon lòt òd ki pa lwen. Wi, wi. Donk, Ayisyen mèt pran espwa apati de bagay sa yo. Wi, e responsablite a toujou nan men nou. A chak syèk ke pral genyen sa ki rele revolisyon o pwofi de limanite, se toujou Ayiti, Ayiti. Donk nou, menm si se de lwen, pa egzanp, tout nèg yo ki te nan seleksyon nasyonal la, bon, yo pa jwe yon fout, yon match nan okenn teren an Ayiti, Ayiti pa t ka sikile, yo pa t ka jwe. Bon, stad Sylvio 14 sou kontwòl, kote, men ou wè ke nanm ayisyèn nan vivan nan nenpòt ki stad. De kote yo antrene, de kote yo pran edikasyon yo, yo rete ayisyen, e vwala ke lè yo regwoupe, yo ba w, yo fè seleksyon nasyonal la. Men imajine w te yon nèg ki potko menm gen 10 an, e an 74, premye fwa Ayiti ale a. Ou gon ti souvni kanmenm? Wi, ou toujou tande tout istwa, Manno Sanon, tout pou yo, de bagay. Donk, ou te timoun, men ou te toujou konprann byen ke, ekoute, donk, une bataille reste une bataille. Se jenerasyon ki konnen egzakteman poukisa e kòman ke lan dosye epòk li. Chak moun gen tan pa yo. Le génie n'a qu'un siècle, certes, men il faut marquer son siècle. Si w pa make syèk la, donk ou pa menm gen jeni. Se menm jan ak konsèy ou t ap bay talè a, se yon bagay fòk yo ekri l, fòk ou kite l pou jenerasyon apre yo viv de li, konnen ke il était une fois. Jisteman. Donk, senatè, ou ka raple nou ki kote ou te ye nan match sa a, 18 novanm nan, lè jou n kalifye a menm? 18 novanm, se jou m t ap sòti mizik ke m te fè pou Ibrahim, e pou rann omaj a Jean-Jacques Dessalines e Ibrahim Traoré. Ah, jisteman. Le 18 novanm, mizik sa sòti, Fils de Liberté. Donk, m te fokis, konsantre dan, à ma façon, pour rehausser l'éclat de la force nationale, autant que les joueurs ki te sou le terrain ap goumen pou te bay nou libète a. Chacun en ce qui le concerne. Jisteman, sa vle di se kòmsi mwen menm m ap mache motive moun yo, ou menm w ap fè mizik, e si gon grenn wòch, on grenn sèl pou n pote pou peyi a. Donk, nou pa gen chwa. Senatè, nou pral rive nan yon moman kritik. E moman sa a, se moman kote ke mwen pa ouvè drapo a, m pa ouvè sachè a pou senbolism sa ka reprezante tou. E paske m ap remèt nèg yo l san ke pèsonn moun pa manyen, pou l pa sal, pou l pa gen anyen. Men drapo sa a, otan de moun ke m wè, se otan de fwa ke m ap prezante l avèk yo pou yo manyen l, pou yo fè de swè pou seleksyon nasyonal la e alafen e nan mwa sa a Kanada m ap remèt kapitèn Placide li menm jan e moun Kiraso yo e yo te pote bèl flè pou seleksyon an donk ou konnen se konsa m kapab sipòte le drapeau respecter le drapeau c'est montrer qu'on aime la patrie le drapeau c'est le signe visible de la patrie enstriksyon sivik e moral nou pa fè l ankò men drapo a vle di tèlman de bagay enpòtan pou nou e ke senbolism sa a se la pou mete l. Ke tout enèji negatif yo degaje yo sòti de bikolò nou an pou bay plas ka dè enèji pozitif pou ke viktwa reyèl foutbòl la nou mennen l sou 27 mil kilomèt kare a Ayiti cheri. Mesye rete fò rete fèm. Senatè, mèsi anpil. M ap remèt kapitèn Placide e drapo a. E ke mèsi anpil pou tan w. Monchè, e m apresye w wi man. One love. Yeah, one love, senatè. Bondye beni w. Yes, sir.